Actes des Apôtres chapitre 11. Actes des Apôtres chapitre 11. Nou ap li pou sèlman vèsè e nou ta dwe kòmanse nan vèsè 19 rive nan vèsè 30. Men n ap li vèsè 19, n ap rive nan vèsè 23. Men se yon sèl grenn vèsè n ap soulinye, c'est le verset 23. Actes des Apôtres chapitre 19, le verset 19 jusqu'au verset 23e. Gloire à Dieu. Ok, ann nou fè yon ti kanpe pandan ke nou pral li ansanm avè l. Gloire à Dieu. Verset 19. Ceux qui avaient été dispersés par la persécution survenue à l'occasion d'Étienne allaient jusqu'en Phénicie, dans l'île de Chypre et à Antioche, annonçant la parole seulement aux Juifs. Il y eut cependant parmi eux quelques hommes de Chypre et de Cyrène qui, étant venus à Antioche, s'adressaient aussi aux Grecs et leur annoncèrent la bonne nouvelle du Seigneur Jésus. La main du Seigneur était avec eux, et un grand nombre de personnes crurent et se convertirent au Seigneur. Le bruit en parvint aux oreilles des membres de l'église de Jérusalem et ils envoyèrent Barnabas jusqu'à Antioche. Lorsqu'il fut arrivé et qu'il eut vu la grâce de Dieu, il s'en réjouit et il les exhorta tous à rester de cœur ferme, attachés au Seigneur. Ke Bondye nan amou li kapab beni pòsyon ekriti sa. E aprèmidi an, mes bien-aimés, mèsi nou kapab chita. E nou prale byen vit, e n ap sèlman soulinye e pawòl sa ke n jwenn nan Actes des Apôtres chapitre 11 le verset 23, se rester. E li di ke rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Nou ka repete pawòl sa ansanm avè m? Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Ou kapab di moun ki bò kote w la sa, ba l lamen. Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Ann nou di pawòl sa pi fò. Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. E pandan ke m ap li pòsyon ekriti sa, e maten an nou ta dwe pale sou petèt la mission oubyen l'objectif de l'église, oubyen fondation de l'église d'Antioche. E m sonje ke an 2019 nou te preche nan sou tèm sa, nou te wè ke le chrétien et la vie sociale de l'église. E aprèmidi an, lè n ap gade nan Actes des Apôtres chapitre 11 le verset 23, e soti nan vèsè 19 la, y ap rakonte nou istwa de legliz Antyòch. E nan vèsè 26 la, yo pral di nou se premye fwa mo kretyen an pral repete nan Labib. Lapè Bondye avè w. Se premye fwa yo pral rele patizan Kris yo kretyen. Lapè Bondye avè w. Premye fwa, sa di moun ki aksepte Jezi kòm Sovè, Senyè e Mèt yo, yo rele yo, ba yo non sa a, se a Antyòch. E yo di ke yo pral moutre w rezon ki fè yo rele patizan Kris yo kretyen, se pa rapò avèk sa ke yo wè y ap sibi. Malgre pèsekisyon, malgre difikilte, men yo kenbe non Jezi byen, byen wo. Lapè Bondye avè w. Sa vle di yo toujou kenbe konfyans yo nan Jezi. E mo ke n ap soulinye ki se le mot attaché. Nou wè ke se rester de cœur ferme. E si n ta sèlman fè yon ti bak pou n di ki lè ke nou kapab di yon moun gen yon kè ki fèm. Sa vle di, yon kè ki fèm, se yon kè, e fò m di w sa, ki pa vasiye. Se yon moun ki gen yon kè fèm, se yon moun, menm lè move van, ki rete fò, ki di m ap kenbe, m p ap lage. Menm lè gen moun w ap wè ke yo kretyen se sèlman lè sa bon, lè pa gen maladi, lè pa gen grangou, kou yo p ap travay, e m sonje gon lè m t ap tande yon sèvitè k ap joure Bondye, tandike misye te konn ap preche. Lapè Bondye avè w. Li te gen Bib nan men l. Ou konprann? Sa vle di, kote misye, li ap pale pou moutre ke si l nan yon sitiyasyon konsa, ou konprann sa vle di, pou l moutre ke èske Bondye li menm enkapab pou l ta retire l. Men Bondye granmoun. Lapè Bondye avè w. Bondye granmoun, li fè sa l vle. E sa fè gon otè ki di, Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. E gon filozòf la avanse, li di Bondye trase wout li, pa gon moun ki ka di wout Bondye trase a l pa bon. Lapè Bondye avè w wi. Petèt ou menm ou gen dwa pa konn poukisa se nan wout sa w pase pou swiv Jezi. Pandan w ap swiv Jezi, ou ka rankontre difikilte. Pandan w ap swiv Jezi, gen move van k ka pase w, men otè la di pi devan. N ap konprann pouki. E l avanse pou l di, Bon kouraj, frè m. Fè kè w kontan. E pou n pale de rester de cœur ferme, attaché, de cœur ferme. Lè yo pale ke yon kè ki fèm, sa vle di s on moun petèt, sa vle di yon moun ki fèm s on moun, sa vle di ki gen anpil fòs. Paske piske nou di kè se sant, ou konprann, se sous, ou konprann, fòs lòm. Sa vle di men yon moun ki rete atache avèk yon kè ki fèm, men lè yo di ke atache de cœur ferme au Seigneur. Atache, rester de cœur ferme attaché au Seigneur. E nou wè ke istwa sa yo di nou, se pandan ke Barnabas, sa vle di, la di, kote yo eksplike ke kote moun yo te ap sèlman preche levanjil avèk jwif yo. Men gen yon gwoup mesye yo vini, yo di non sèlman levanjil la e pa sèlman pou lè jwif, men pou tout moun ki kwè nan Jezi. Yo di gen anpil moun ki aksepte Jezi, se sa fè ke legliz Antyòch, sa vle di se youn nan legliz ki te pran nesans nan vil payèn. Nan vil payèn. Men la, yon istwa pral rakonte nou, lòske mesye sa yo rive, yo wè ke kòman gras Bondye, lapè Bondye avè w, t ap manifeste a Antyòch. Ou konprann? Sa vle di se pa sèlman pami lè jwif, men gras Bondye kapab manifeste nan lavi w. M pa konnen gen moun ki gen dwa, ou gen dwa pa gen yon fèm konviksyon, ou gen dwa pa santi gen yon lafwa pou wè kòman gras Bondye kapab manifeste. Kòman, petèt, kòman Bondye kapab move, kòman Bondye kapab aji pami nou. E la ke Barnabas, mesye yo, lè yo rive, yo wè kòman ki sa genyen, kòman gras Bondye. Ou konprann? Sa vle di yo di ke il s'en rejouit et il exhorta tous les tous à rester. Lapè Bondye avè w. Piske yo wè jan Bondye, gras Bondye ap manifeste, mesye yo te santi yo kontan. Lapè Bondye avè w. E sa k fè, m ap di w, paske lè w wè Bondye alèv, gen bagay w wè Bondye ap fè pou yon fanmi, gen bagay w wè Bondye ap fè nan ministè la, gen Bondye ap fè pou yon sèten de, pou jèn yo, gen yon sèten de bagay w wè Bondye ap fè pou legliz la, ou dwe fè kè w kontan. Paske, e sa, pandan ke w ap beni non Bondye pou sa Bondye fè pou lòt moun, Bondye li menm kisa l ap pase avè w? Paske menm Bondye ka fè l pou li a, l ka fè l pou mwen tou. Se sa k fè lè yon moun beni, m dwe bay Bondye glwa. Lapè Bondye avè w. E sa k fè m dwe kòmanse di Bondye mèsi. Ou konprann? Sa vle di petèt mwen menm mwen bezwen pitit. Ou konprann? Sa di Bondye ke jou pa m nan poko rive, anben pou moun Bondye bay pitit yo, m kòmanse beni non Letènèl. Sa di mwen poko marye, m bezwen marye. Anben pou moun Bondye, ou wè sa m vle di w la, e kòmsi bay yon fwaye pandan m ap beni non Letènèl, Letènèl ap aji an favè m. Letènèl ap aji an favè m. Men ou konn sa k pase, gen anpil moun ki konn gen pwoblèm. Ou konn frè Louis, sa di pandan w ap travay moun nan p ap travay. Olye l di Senyè a mèsi paske frè Louis ap travay, paske yon lòt fanmi, li santi l gen pwo, se Bondye k ba li. Ou konprann? Se Bondye k ba li. Pandan mwen menm m ap beni non Bondye, Bondye di, a, lapè Bondye avè w. Bondye di, ou menm m pral fè yon pi gwo bagay pou ou. M pral pase yon lòt wout. Wout li pase a, ou menm ou p ap pase ladan l. E la ke nou di ke pou w pale konsènan e o sans literal, kisa n ap sèlman soulinye le mo atache. E nou wè ke o sans literal, e atache li sinifi oubyen fixer quelque chose au moyen d'une corde oubyen d'une chaîne e oubyen au moyen d'un clou. Sa vle di nou wè ke lè yo di ke oubyen lè yo wè ke se o sans literal. E si n ta wè ke nan gen plizyè e vèsè selon Labib, nou wè ke nan Ak chapitre 28 vèsè 3, Egzòd 29 vèsè 9 e Sòm 118 vèsè 27. E sa k fè salmis la pral kanpe pou l di, Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. E nou kwè ke o sans literal, lè w atache, menm jan gen moun ki kab di mare l pou mwen, mare l nan pye bwa a pou mwen. A di tout moun ki la, petèt gen moun ou kapab di, monchè oke, yo ata yo pran minòt, minote l pou mwen. Ou konprann? Men, la ke, men nou kapab, nou prale pi lwen pou n di ke o sans figire toujou, Mo atache, li parèt petèt nan ekspresyon sa yo nan Jòb chapitre 29 vèsè 10, nou wè ke kote otè la avanse pou l di ke, li di ke li pale de incapacité de prononcer quoi que ce soit. E nan Lik 20, nan Sòm chapitre 22, kote ke Jezikri pral fè menm deklarasyon sa a. Jezikri pral fè menm deklarasyon sa a pou l pral di, Ma langue est attachée à mon palais. Sa vle di pou pral montre ke pandan l sou lakwa, pandan l sou lakwa tèlman li swaf dlo, li di, Mwen swaf, j'ai soif. Olye yo ba l dlo, kisa yo fè? Yo ba l vinèg. Sa di pou moutre ke tèlman lang li kole. Wan men soufrans sa se te pou mwen ansanm avèw ke li te pran. E la ke nou wè ke non sèlman ke nou pral wè e kisa e pafwa nan menm sans figire a, pafwa gen moun ki gen dwa nan yon sitiyasyon nan yon pwoblèm. Moun nan nan yon sitiyasyon oubyen ki difisil. E nou wè ke atache li vin kòm yon siy de detrès, oubyen imilyasyon, oubyen yon moun ke l ap konfwonte. Gon moun, gen moun ki ta vle avanse, swa l pou l ta travay, men yon maladi kenbe l. Lapè Bondye avè w. Maladi a mare pye l. Ou konprann? Gen yon moun petèt, swa oubyen ki rive nan yon sitiyasyon, ou konprann? Sa di malgre li santi l ta avanse vre, li wè, ou konprann sa m di w la, ki sa l ta reyalize. Amen. Gen yon razè k kenbe l, ki kenbe l, ki kloure l la, ki di w p ap avanse. E gen moun tou ki ale pi lwen. Ou konprann? Gen moun ki ale pi lwen. Petèt ou wè, ou gen dwa gen yon moun menm ou te kapab ap ede. Moun sa al di a monchè entèl kòmanse ap fè pwogrè, l ap fè frekan. Mwen a entèl m nan pwoblèm la wi. Voye yon 10 000 pèso mwen. Kou w voye l pou li, li pran l, kisa l fè? Li di m pral klouwe w avè l. Lapè Bondye avè w wi. Petèt ou pa viv sa yo, men nou menm nou viv eksperyans sa yo. Nou viv eksperyans sa yo. Gen moun olye yo panse w ap fè l byen. Li menm, li di, ou konn sa k pase, m pral antere lajan sa a. M pral kouve lajan sa a. Avèk lajan sa a, m ap lave men w, m ap kenbe w la. Ou konprann? Sa vle di w la, an yo di m w achte tè, anben se wè w ap wè moun gen kay. Ou konprann? Yo di, petèt w ap fè sòl kay, se wè w ap wè blòk moute. Ou konprann sa m vle di w la? M sonje, pandan ke m te fè yon ti sòl kay, gon moun lè m fin achte, m fin fè yon 6 ranje, m Moun nan, lè m rive nan kay la, m wè yon bagay mare, m wè plizyè bagay, m di, o, sa k pase la? Se apre lè m kòmanse pale, m rache l, lè m fin moute blòk, gon moun ki di, e, entèl te di, blòk sa yo ap fin rache, blòk sa yo ap fin pouri, yo ap tonbe atè san kay la pa fini, men Bondye fè. Bondye avè w wi. Ou wè, sa vle di se sa, sa vle di, wè, w ap wè, se jis lè kay la fin moute blòk, senti fin fèt, m pral jwenn temwanyaj la. M pral jwenn temwanyaj la, moun nan di, men sa entèl te di wi. Ah, e sa fè gon moun, gon moun ki di yon bagay, gon moun ki fè plan pou ou. Se, sa di, pou Bondye ka wè se li Bondye. Bondye ap fè sa pou ou, tande. Ah, Bondye ap fè sa pou ou, pou l ka wè se li Bondye. E se pou rezon sa a, e nou kwè ke la a, sa ki enpòtan, se pa kesyon ke lòm ka mare w, lòm ka kloure w, lòm ka di w p ap avanse. Men, enpòtans lan ke mwen menm avè w nou bezwen genyen, nou bezwen rester de cœur ferme, attaché au Seigneur. E lè m ap gade tèks la, m santi m kontan. Gen moun ki gen dwa gen yon moun se yon bon zanmi, li di mesye m pa ka dispanse moun sa a non. Moun sa a santi ke l gen yon afeksyon, yon kè atache, ou konprann, sa li frè li sè. Ou gen dwa gen yon moun lè w santi w gen yon kè, kè w mare a moun nan tandike moun nan li pa pou ou. Ou santi ke w pa ka dòmi, w ap bay tèt ou pwoblèm pou moun nan. Ou konprann? A di ou santi ke chak detounen, ou menm, l ap, salmis la di sa, li di moun ki te malad, mwen te pran gwo lapenn, mwen te ret sou jenou m, mwen t ap lapriyè, men di menm mwen, menm lè m nan tray, yo fè fèt. Ah! Ou konprann frè Mackenson? Gen moun petèt chak detounen ou di, ah monchè, zanmi m men pran sa non. Lè moun nan pa kapab, ou ede, ou konn sa, ou ede nan tout sitiyasyon. Men ou menm, gen moun nan ba dwa, li di ah entèl te twò frekan, m te wè sa pou li. Men youn nan bagay ki pi enpòtan, mesye ap ankouraje. Li di w konn sa k pase, ou dwe rete avèk yon kè ki fèm atache o Senyè. Sa di youn nan bagay, on zanmi ka twonpe w. Yon lòm parèy ou ka twonpe w, men gon moun ki pap twonpe w. Men si kounye a nonm ki pap twonpe m nan, anben kè m dwe rete. Lè l di ke, men sa m renmen, lè l di un cœur ferme attaché. Ah, rester d'un cœur ferme attaché au Seigneur. E lè m ap gade sèlman dan Lansyen Testaman, mo atache a repete 60 fwa dan Lansyen Testaman. E la ke nou wè ke la yon mo ebre ki tradui atache, ki se dabak, dabak, ki vle di kole, akwoche, oubyen être fidèle à. E si gen yon lòt mo grèk ki tradui se pa kallao, ki sinifi simante, oubyen yo asosye l avèk mo sa, soude, kloure, oubyen ke yo di met tèt ansanm. Se sa atache. Wè, met tèt ansanm. E nou wè ke, e sa fè si n ta avanse pi lwen dans le livre de la Genèse, chapitre 2, verset 24. Nou wè ke kote sa se Dye ki pral mande l. Li pral di, Letènèl Dye forma l'homme. Li pral di, Letènèl di, il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. E nan vèsè 24 la, li di ke gason an, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. E li di, et les deux deviendront une seule chair. Sa vle di nou wè ke sa se premye depi nan la Genèse nou wè mo atache a, sa se Dye k pral repete l. Li pral di ke chak gason ki la, swa ki gen, swa ki kotize yon moun ou marye avè l, anben ou pa de ankò, nou se yon moun ki atache. Nou atache youn avèk lòt. E sa k fè Jezi pral di sa nan Matye, chapit 19, mesye yo pral poze Jezi kesyon sou kesyon divòs. Jezi pral di, pa gen an, tout sa Bondye met ansanm. Lapè Bondye avè w. Ann ale, ann ale, ann ale, mesye. Li di, tout sa Bondye met ansanm, pa gen moun ki ka separe l. Sa di pou wè ke sa, pou wè ke Dye ki sa, li kondane pou n viv ansanm, pou n rete atache. Sa di yon moun pa ka atache a Senyè san ke ou an dezakò. Lapè Bondye avè w wi. A di kounye a, a di si m ta di mwen detache avè w. Ou konprann sa m vle di w la? E sa k fè Jezi pral di, depi branch lan, depi branch lan pa donnen, depi yo koupe l, li detache a pyebwa, l ap sèch. Depi w detache a Kris, w ap sèch. Depi w detache de la prezans Bondye, pa gen benediksyon sou sa. E se pou rezon sa, yo di ke mesye yo, disip yo, kisa y ap ankouraje? M renmen vèsè a. Actes chapitre 11 vèsè 23 a. Li di, Et il exhorta tous. Se pa sèlman pastè, se pa sèlman dyak, se pa sèlman evanjelis, li di, il exhorta tous de rester de cœur ferme, attaché au Seigneur. E sa k fè n ap di jèn yo, n ap di jèn gason, jèn fi, madan marye, ou bezwen rete atache o Se, rete atache o Senyè. E la, e nou kwè ke Lè nou avanse nan 2 Samyèl chapitre 2, non sèlman nou wè Dye pral mande pou pèp la rete atache avèk souveren sakrifikatè. Ay, jounen jodi a, nou pa genyen yon souveren sakrifikatè. Men nou gen dè lidè. Anben la a ke se moun Bondye mete, ou konprann sa m vle di w la, ki ap sèvi w la. Ou konprann? Sa vle di si l mete, ou konprann, dè pastè, si l mete dè dyak, si l mete, ou konprann sa m vle di, li mete nou ansanm, anben nou dwe rete atache youn avèk lòt. Nou dwe rete atache. Paske ou konn sa k pase? Sa vle di e kòmsi kote m gen feblès la, se la fòs ou ye. Paske pa gen moun ki total, ki konplè nèt. Paske m se lòm, n ap gon feblès kanmenm, n ap gon vid kanmenm, men lè m yo vid e sa fè nan Ak chapitre 2, yo di w legliz la tèlman pa t gen endijan, paske kot vid la ye a, a di gon kote w gon vid se mwen k ka konble l, gon kote w mwen gon vid se ou k ka konble l. Ou konprann frè Finley? Gon kote gon bagay, kote feblès la ye a, lè sa a ou p ap bezwen lòt moun, y ap di a depi w rele frè Finley l ap pote yon solisyon kanmenm. L ap pote yon solisyon. Depi w rele frè Eli, l ap pote yon solisyon. Ou konprann? Depi w rele youn pami nou, paske sa ke Bondye li menm ki sa, li fè ki sa, li fòme w pou sa, li ba w kapasite a. E se pou rezon sa a, li mande pou nou pèp la, ni sèlman lidè yo, pou nou rete atache ansanm, pou nou rete atache. E se pou rezon sa, si te gen bèl distans, si w te ban m bra long, si m te ba w bra long, ki sa n bezwen fè? Nou bezwen rasanble. Konprann? Gen moun ki konn menm rive, yo di, a m ta salye entèl, wi m wont. Ou pa bezwen wont, paske sa se yon dèt. Ou konprann? Sa se yon dèt. Petèt gen moun tou, menm petèt pafwa gen moun menm si w petèt ou gen dwa ap viv ansanm oubyen se nan gwoup yo, menm lè w gen dwa pa ka kontra moun nan, men si w gwoup, si n nan gwoup la ansanm ou ka di a mezanmi m salye nou, wan mwen salye w frè entèl, mwen salye w zanmi mwen. Sa vle di sa sèlman sa k montre ke nou rete atache paske chak fwa nou kominike, nou kominike youn avèk lòt, gen yon kominyon, sa pèmèt ke lanmou an rapwoche, lanmou an rapwoche. Wè, fè eksperyans sa a. Si w ta gen yon moun ou pwòch avè l, ou ta fè 2 semèn pase, 3 semèn ou pa pale, lè w pral ba l yon mesaj, w ap santi w wont. Petèt m fè eksperyans sa a, w ap santi w wont. W ap santi w wont. Anben, se pou rezon sa a, anben, pou sa yo, pou nou youn pa wont lòt, ki sa n fè? Chak fwa nou gen yon posiblite, nou bezwen kòmanse sa, kòmanse rapwoche youn vè lòt. E n ap santi ke lamou Bondye ap manifeste. E la, pou nou ale byen rapid, pou n kontinye, e non sèlman ke li pale konsènan nan Rit chapitre premye vèsè 14, e n te pale, nou wè ke yon vrè relasyon ki genyen ant yon bèlfi avèk bèlmè. Yo di ke bèlmè a pèdi pitit li, ou konprann, li te gen de bèlfi ki se Rit e Opa. Ou konprann? Bèlmè a ki te rele Nawomi, yo di w kounye a lè mesye yo fin mouri, e Nawomi pèdi mari l, li di, M ap tounen lakay a Betleyèm. Men medam yo di yo prale. Men rive nan wout, Ou pa di, a, monchè, jan m wè wout la twò long, m p ap kontinye. Men Rit di, nenpòt kote w fè, m ap la. Bondye w la va Bondye m. Konn kote w mete pye w, m ap mete pye pa m. E sa k fè fò m di w sa, sa vle di gen moun Bondye ap mete sou wout ou pou w gen yon kè atache avè l. Sa vle di lè n gen yon kè atache, e kòmsi moun nan pafwa l kapab, e kòmsi moun sa l ap toujou la pou ou nan bezwen w. Lapè Bondye avè w. Se sa. E sa k fè ke yo di w ke Rit pou moutre ke kote Labib moutre ke kote bèlmè. Men de nos jours, e n ap di tou, sa di bèlfi yo, bèlmè yo, ou menm ki gen pitit ou, ou menm ki ansanm m pa konnen petèt si w gen bòpè w, ou gen bèlmè w, gade pou wè èske w gen yon kè atache. Gen anpil fwa yo k separe pou sa wi, paske fi a konnen manman li, nèg la konnen manman li te voye yon bagay, li te voye yon bagay pou manman l, pwoblèm tèt chaje, goumen mete, oubyen nèg la konnen fi a te fè yon jès ak manman li, bagay pwoblèm tèt chaje mete. Fò m di w sa, sa vle di gen bagay si w pa fè, ou pa t fè l pou bèlmè w e pitit ou, w ap gen pitit tou. Si m pa t fè l pou manman m, m pa fè l pou bèlmè m, ou pa panse avè l, ou pral gen pitit tou. Lapè Bondye avè w. Menm lè w gen dwa pa gen pou ba yo, yon pawòl dankourajman, di m panse avèk nou. M konn kòman Ayiti ye, m konn kòman sitiyasyon ye, men sèlman pran kouraj sa p ap rete. Sa sèl, ou wè, ke nou ankouraje moun nan sa wi, paske yon pawòl dankourajman sa remoute fòs moun nan. Pafwa gen pafwa, lè moun nan pa tande w, li ka fè yon sèl plenn, l ap di, humm, mezanmi e konsa moun gen pitit, e konsa, non, sa yo pa yon benediksyon. Men lè w bay moun nan yon pawòl, gen dwa pa genyen ekonomikman, men w ba l yon pawòl dankourajman. Sa pèmèt ke lespri nou rete atache ansanm. Sa pèmèt nou rete atache. L ap di, a mesye, m pa tande pitit mwen non. Kòman w ye pitit? E m sonje mwa pase a m te gen yon difikilte. Ou konprann? M te menm gen yon difikilte. Manman m di, a, monchè, yo di m madanm, m konnen kòman lè madanm ou p ap travay. Manman m di m, kisa w ap fè? M di, a, m poko gen kòb kay la non. Manman m di, mezanmi, enben, m ka al prete yon ti kòb nan bank pou ou. M di, o, manman, bon, m nan peyi, mezanmi, o! Sa vle di pou montre, non sèlman la di, olye yon moun ta panse m voye ba li, kisa l di m di l pral nan bank. M di ou pa bezwen fatige. Bondye konnen nou la. Lapè Bondye avè w. Bondye konnen nou la, li konnen, li il sait de quoi nous sommes formés. E Bondye fè l, Bondye voye yon sèvitè sou nou, li di a pastè, a, m di a m potko peye kay la non, men m poko peye. Li di a men pa gen pwoblèm. E la ke nou di ke lè nou gen yon kè ki atache, e non sèlman li pral moutre ke Salomon pral di sa nan Pwovèb chapitre 18 vèsè 24, li di ou konn sa k pase, yon zanmi, lè yon zanmi lè l gon kè atache, l ap vin yon frè pou ou. Ah, lapè Bondye avè w. E gen moun petèt ou gen dwa pa t konnen n Ayiti deja. Gen moun gen dwa petèt nou pa t sot nan menm vil. Men piske selon rapwochman ou santi w gon kè atache, ou santi ke moun sa pi renmen w pase sè n sot nan menm vant, nan menm vant. Lapè Bondye avè w. Ou santi ke nou atache ansanm. Moun sa ou ka rakonte l bezwen w. Si w rakonte l bezwen w, pwoblèm ou, w ap wè li toujou prèt. E konsa ou menm tou, nou toujou prèt pou n fè wout la ansanm. Se sa. E la ke nou wè ke la, si n ta poze yon kesyon pou n ta wè ke nan Nouvo Testaman kote n sot li a, li mete aksan, sou kesyon, sou atachman, sa vle di nou kwè ke kòman ke nou dwe atache avèk pawòl Bondye. E nou pa ka atache avèk Senyè a, Jezikri, san ke nou pa atache avèk pawòl li. Sa fè tit di sa, e nou kwè ke la Jezi Kris pral di sa nan Jan chapitre 15 vèsè 4. Li di, Rete nan mwen, m ap rete nan ou. Li di, Tout branch ki pa atache avè m, yo p ap donnen. Men si w atache avè m, w ap donnen anpil. Men konsèy mwen pou ou maten an. Si w vle gen yon vi ki vrèman friktye, si w vle gen yon vi ki pwospere, si w vle konkeri pandan tout vi w, ou mèt kole sou Bondye. Bon, salmis la fè deklarasyon sa a, wi. Li di, W ap tankou yon pyebwa ki plante bò kanal dlo e k ap donnen chak sezon. K ap padonnen. E l avanse pou l di, li di fèy ou p ap janm fennen. Sa vle di pou fèy ou pa fennen, pou tout sa w fè soti byen, gon kote pou ploge. A, gon kote pou atache. Gon kote pou konekte. Sous la pa lòt moun, li se Jezi. E sa fè m ap di chak moun ki la, wè depi w konekte nan Jezi, menm lè yon lòt moun ta di w se bon, di l w ap manje bonbon. A di menm lè yon moun ta di l ap ba w, li p ap ka ba w paske w atache avèk sous la, sous benediksyon an. Paske w atache. E sa k fè mesye yo rive. Oh, y ap ankouraje legliz la. Li di ke il les exhorta, l ap ankouraje yo, l ap egzòte yo, l ap, ou konn sa m vle di, l ap ba yo fòs. Li di yo tout pou yo fè kisa? Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Men byeneme, e la nou wè ke La a, si petèt nou ap pale de attaché de cœur ferme au Seigneur, e nou kapab wè, e Labib li moutre ke, e kòman ke gen moun, olye yo atache au Seigneur, atache avèk la parole de Dieu, atache yo a la prière, atache yo a l'adoration, yo plis konekte yo avèk bagay ki p ap pote fwi. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè nan legliz, Nan sa, nou wè ke kote lapot Pòl t ap di Tit, e kote gen moun ki te atache yo avèk fab. Lapè Bondye avè w, wi. Kote diskou ki san sans. Gen moun w ap wè kote pawòl Bondye ap pale, kote gen verite li pran l pou jwèt. W l ap moke pawòl Bondye. E gen moun tou, non sèlman, e sa k fè nan Women chapitre 12 vèsè 7, li di ke chacun doit s'attacher à son ministère. E n ap di chak moun ki la, ki travay ke Bondye ba w, atache avè l. E depi w atache avè l, l ap beni w ladan l. Ah. Kounye a, chak moun ki la, m pa konnen kisa w santi Bondye mande w pou fè. E sa fè nan Women chapitre 12 la, e kote ke li ap di gen divès kalite de don. Si w wè Bondye li menm, li ba w se don, ministère de service, w konn pou ankouraje yon moun, pou ede moun, w konn pou pote soutyen, w konn swa pou jwe, w konn sa se don pa w Bondye ba w, enben sa l ba ou a ou bezwen fè kisa? Atache avè l. Atache avè l. Sa l ba ou ki pa w la. Li ba w madanm ou, kisa Bib la di? Atache, rete atache avè l. Pa kite anyen vin separe nou, pa kite anyen. Ou konprann sa m vle di la? Dekonekte nou, ou konprann? A di pa gen anyen, ou pou separe nou, ou sè Eli. A di Bondye ba w mari w, li ba w timoun yo, rete atache, rete atache. Ay tout sa ou santi ki ta kab vini, ou pou mete, ou pou antre, ou konn sa m vle di w la, pou mete yon separasyon, pou ekate nou. Kisa pou m fè? Ale dan lapriyè mande Bondye pou l voye l jete. Pou l voye l jete. E se pou rezon sa a, e nou kwè ke se sa ke n ap mande, gade pou wè. E kisa ke, a kisa ke ou plis, si w santi gen yon bagay ou plis atache, ou ke Bondye, ke bagay, ke sèvis Bondye, ou santi w plis, gen yon bagay ou plis atache a adorasyon, sa vle di ou ta dwe ale dan lapriyè. Pafwa gen yon moun li plis atache avèk yon telefòn ke l atache a lapriyè, ke l atache avèk pawòl Bondye. Konprann? Sa di gen moun, petèt si maten an, li sa pa pwoblèm pou l ta fè yon mwa l pa vin legliz. Sa pa pwoblèm pou l pa pran sentsèn. Sa pa pwoblèm pou l pa nan adorasyon, pou l pa nan reyinyon de priyè. Men, pou nenpòt lòt bagay, li santi ke li bay sa pwoblèm. E se pou rezon sa, Bondye vle beni legliz la. Bondye vle beni lavi nou. Bondye vle beni fanmi w. Men gon bagay nou bezwen fè rete atache. Pase gon ènmi k ap travay pou mete nou dozado. Gon lènmi ap travay pou n pa lapriyè ankò. Gon lènmi k ap travay pou n pa chante kantik ankò. Men mwen menm ansanm avè w nou bezwen pran desten nou an men. Men sèl mwayen ke nou ka rete atache. Pou nou fini, n ap wè nan Ak chapit 2 vèsè 41 e 42. Nou wè ke pawòl Bondye pral ban nou sa n dwe fè, preskripsyon legliz la. Li di ke ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés en ce jour-là, le nombre des disciples augmenta d'environ 3000 âmes. Vèsè 42 a, li pral di, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Men remèd la. Gen kat bagay ki se poto legliz la, ki se fòs legliz la, ke mwen gen, mwen dwe rete atache a kisa? A lansèyman. Ah. Men gen moun, petèt si w ta pale de ansèyman, gen moun ki di, ah monchè, e m sonje ke, e m gen yon sèvitè, malgre pandan ke l fin deplase, m di a pastè, yon bagay m te di, men sa te toujou sou kè m, e vrèman vre nou pale. E lè m te di, ah, monchè, m t ap fè ansèyman, e m te voye salitasyon pou w, m wè w pa janm reponn sou gwoup la. Li di, ah, m pa tande moun k ap radote. Sèvitè a di m sa. On dyak li te ye legliz la. Dyak legliz la, nou menm ki òdone l kòm dyak. Lè m di a, m salye w sou gwoup la. Lè m di a, li di a, m pa tande moun k ap radote. Kou mesaj yo vini, m siprime yo. Di, mwen di, mwen di Senyè a mèsi. Mwen di Senyè a, m pa radote pou lòm, men m radote pou ou. E nou kwè ke youn nan bagay ke nou bezwen ankouraje w, ou bezwen rete atache avèk lapawòl de Dye. Bezwen atache avèk lapawòl de Dye. E poko janm gon moun ki atache avèk pawòl Bondye pou desu. Se sa k fè otè la pral di se ladan l fòs mwen sòti. Salmis David pral di m ap sere pawòl ou yo nan kè m. E sa k fè premye konsèy ke li bay legliz primitiv, legliz primitiv. E se sa k fè legliz la te gen anpil pwisans. Pa t gen endijan. Moun ki vini malad ou dwe geri. Men de nos jours pou ki rezon pami nou gen anpil moun k ap soufri doulè? Lapè Bondye avè w. Sa di gon, sa di gon bagay ki manke. Nou manke atache. E se sa k fè ke yo di ke il persévérait dans l'enseignement. Sa di pou konn kisa Bondye vle nou fè. Kòman Bondye vle nou mache. Kisa Bondye vle pou nou? E li di non sèlman dans l'enseignement, dans la fraction du pain, wè, sa di la communion fraternelle, tèlman ke yo te pèse, yo te rete atache, yo t ap viv tankou frè. Se sa k rele tèt ansanm nan. Yo viv tankou frè. Wè, pwoblèm pa m, pwoblèm ou konsène m. Wè, si m tande w malad, anben se devwa pou nou youn priye pou youn lòt. Nou rete se sa ki atache, atachman. On te gen yon pafèt atachman dans la communion fraternelle. E non sèlman yo te rete atache dans la fraction du pain. E katriyèm poto legliz la, yo te rete dans la prière. Men byeneme, e nou di Senyè a mèsi pou pawòl sa a ke li mande mwen menm ansanm avè w. Se pa t sèlman pou legliz Antyòch yo t ap di reste, amen, de cœur ferme, attaché au Seigneur. Aprè midi an ke chak moun ki tande pawòl sa, nou pral mande Bondye pou l kapab ban nou yon kè ki fèm. Konsa pou n ka rete atache au Seigneur. E nou pral lapriyè. Pandan ke nou pral lapriyè ou menm e ki deja prè e pou patisipe nan tab Senyè a, e m sot tande pawòl sa. Kisa Bondye mande nou pou nou rete d'un cœur ferme attaché? Si w santi gen yon bagay ki vle dekonekte w, si yon bagay ki rann ou pa t vin legliz, gen moun ki gen lontan, amen, sa vle di ki pa pèsevere, nou pral lapriyè, w pral mande Bondye pou l ba w yon kè ki fèm atache. Mwen pou pa kite anyen nan mond sa. E sa fè nan 1 Jan chapitre 2, amen, li di ke tout si yon moun ki renmen lemond, li lamou Bondye pa nan li. Amen, pandan ke ou pral koube fon, nou pral lapriyè, ou pral mande Bondye pou l kapab fè sa an favè. Glwa a Dye. Mèsi, n ap genyen e frè Lucien ki pral kondwi nou an priyè. Pandan ke w ap mande Bondye yon kè sa, w ap mande Bondye kè fèm sa, amen, kè k p ap fè w dekouraje sa, kè k p ap fè w lage bay sa, kè k p ap fè w gade dèyè, kè k p ap fè w plenyen pou difikilte a, o non de Jezi.